Yo kidnape Megby. Wi, nou kidnape Megby. Oh. Li nan men w depi kilè? W ap bezwen 200 000 dola pou pran l. Nan ki dele pou m pote l ba w la? Ah, pou Megby wi. Serye, Megby m ap jwenn tande frè. E, gade. Oh la rose, toi qui es la couleur de l'amour. Quand l'hiver frappe, l'automne est jaloux. Bebe, m p ap ba w manti. Wè si Bondye pa t kreye lamou, mwen menm m t ap boure men m konstwi la sa m ka fè l pou ou. Ou serye? Cheri, m pa kache di w, se youn nan pi agreyab, sipè moman m te ka pase avè w jodi a. Ou pa wè sa nan zye m? Ou pa wè nan zye m, ou pa wè kòmsi gon efè de Cupidon? Kanmenm, m espere pa manti. Non cheri, pa gen manti nan sa cheri. E se si bay yon manti a yon zanj Bondye voye ba w ou ki plen kè m. Pa plen kè m nan move sans non chouchou. M pa t ap ka sipòte aksyon sa cheri, anvè ou menm. Cheri ou vrèman manyifik. Mèsi bebe. Ou renmen flè sa cheri? Anpil. Ou konnen depi se ou k pote l m ap renmen l. Li santi bon tankou lanmou m gen pou ou a. Mwen sa wi. Oh cheri. Ta sanble ou gen apèl wi. Chouchou pa gen afè pran apèl la bebe. Wè la pa gen okenn moun n ap kite gache moman sa. Met telefòn nan la chouchou ok. Shit man! Ki lè w ap mennen mwen wè paran m? Lè w vle baby. Lè m vle? Alright. N ap tou ale la. Kounye a menm? Wi. N ap tou ale. Oh baby, ou gen yon moun k ap plede rele w wi. Waw, quelle insistance. Bebe, e pa anyen non, se pa kèk ti moun k ap. Fò w pran l cheri. Talè, ban mwen, m pa konn nimewo sa non. Alo. Yo, e pa Sekto? Kòman yo la? M pa janm nan yo a nèg non. Nèg mare l la vin di w yo. Alo. Se koupe ankò? Misye koupe nan figi m ankò, mesye. Ase! Ase, pa koupe non. Yo! Mesye, talè, gen lè kou di sou misye menm. Men menm fanm nan ranje diksyon l tou, w ap rele m cheri, yon moun serye m ye. Ou sitwayen, ou sipoze pale a sitwayen yon jan cheri. Wi cheri, m pase nan faz serye. M dwe al lakay ou ap m ka konn paran w. M ka prezante yo lanmou m an gwo an detay. N ap planifye pou sa pou n ale wi. Ok. Baby, telefòn. Wo, menm nimewo a ankò wi. Menm nimewo a. Kèt. Alo, sa k gen ankò? Yo, sa k pase? Kòman sa k pase a? Zanmi, ban m di w, ranje diksyon. Wè w pa ka di bonjou, m ap voye w ale. M ap koupe liy nan sou w. Yo, men ki bagay pou m di w bonjou? Anben ok, bonjou. Wi, pale non, sa k gen? Anben ok, Sector? Wi, se Sector. Sa k pase? Ou konn sa k pase la? Nou kidnape Mekbi. Yo kidnape Mekbi. Wi, nou kidnape Mekbi. Oh. Li nan men w depi kilè? W ap bezwen 200 000 dola pou pran l. Nan ki dele pou m pote l ba w la? Ah, pou Mekbi wi. Serye, Mekbi m ap janm tande frè. E gade, jwèt sa m pa pran ladann Mekbi. Ou konn prank, ou konn bagay ke le prank lan pa alamòd ankò man. Yo, w ap pale bagay serye. Yo, fè espè w tande frè m. Non moman la pa gache. Shit man. Alo, Se koupe ankò? Misye koupe nan figi m ankò man. Ase! Mekbi se yon nèg ki tèlman ransè cheri. Nèg sa ranse 3 fwa, 3 jou avan Jako wi. Mesye kite m al lakay mwen non mesye. Al lakay w. Poze la poze w. Kite m al lakay mwen non mesye. Bay madanm tou mwen menm. M al fèmen telefòn nan wi. Poukisa? Ou pa konnen si yo pa serye? Cheri, m kwè kou m pran apèl la la m ap pase, ou wè si yo ta rele m ankò m ap pase w apèl la pou w wè vwa sa se pa Mekbi k ap fè sa. E wè si e Mekbi k ap fè m bagay sa, m p ap ba w manti m ap dezòm pèdi avè l. Mekbi konnen nan yon peyi konsa moun pa ranse ak vye mo sa. Si men verite Mekbi, Mekbi wi. Mekbi tèlman rize cheri, Mekbi se yon nèg ki tèlman danje, l toujou ame wi. Peyi a danje, Mekbi gen anpil pridans m konn wè. Mekbi se nèg ki plis pridan nan sou latè. Ou ta kidnape Mekbi, se ta pran l anba kabann lakay li. Wè n pa al travay? M konn Mekbi lakay li cheri. N ap swiv. Talè. Nèg yo ankò. Wè se m pa nan menm fè pi avè l. Alo. Talè, sa k pase? E prèv ou bezwen? Ah wi, ok, ok, pwouve m non. Li nan men nou la? Pwouve m ke Mekbi nan, Mekbi an mòd de kidnapping. Ou gen WhatsApp? Entènèt mwen ouvè wi. W ap voye l pa WhatsApp? Ret tann kounya la m pral voye l pou ou. Mesye kite m al lakay mwen non mesye. Ah mesye, mesye. Yo, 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 fèmen do wi. Oh. Plako la, plako la. E prèv, e prèv li te bezwen. Cheri. Oh, sa m te di w lan? Cheri, Mekbi se yon nèg ki tèlman bon nivo aktè pwofesyonèl Hollywood sou li. Men ou gen prèv lan la. Wè jan misye fè figi l byen, epi li ka jwenn yon gwo fi wi cheri. Cheri, e pa li k fè sa. Cheri, m p ap ba w manti, mwen menm m ap sponsorize Mekbi pou l vin devni yon gwo aktè. Talè ban m fè w wè l cheri. Brother, bèl acting. Mesye, mesye, li voye vòz, li voye vòz. Tenten an, e pa l ap voye vòz pou. Brother, bèl acting. E pa manti w bay? Kaka, se pa manti m bay.